Audio Jungle. Audio Jungle. Oh, kyèt, man. Sa se ki fi a voye mesaj sa ban mwen, man. Misye ekri m an espanyòl, man. Kyèt, si m te jwenn yon Ayisyen pase la menm. M ta fè l li mesaj sa pou mwen. E si m pa jwenn tou, m pral kote Rolando paske misye fò anpil nan espanyòl menm. E sa m ap fè menm, m pral kote Rolando menm si m pa jwenn Ayisyen pase la menm. Tèt chaje menm. Banm tcheke Rolando menm. Bon Ayisyen. M ap tann misye vini. Nèg pa m. Nèg anfòm wi. Kòman nèg ye la? An, m bliye monchè. Fò m ba w sa monchè. Sa fè byen. Enben nou la, n ap gade. Monchè, eskize m wi menm si m pa konn si m deranje w. Monchè, yon mesaj an espanyòl yo voye ban mwen, men m pa fò nan espanyòl. M pa konnen èske w gen anpil tan isi a ou kapab ede m zanmi m. Men, men, m pa fò nan espanyòl, jefe m nan voye l ban mwen. Paske m fenk jwenn yon ti travay la men m poko fin bon nèt menm. Ok, ok, m gentan wè li. Ok. Sa se chèf ou? Wi, sa se chèf mwen, chèf travay mwen menm baz. Ok, ebyen li di w genyen CV. Ok. E pou mache avèk bòt ou, rad travay ou. Dakò menn? E sa pou fè wi brother. E sa l di m? Ya, e sa l di w menm. Ah, ok. Anyen pa gen pwoblèm non, m lage wi brother. Ah, monchè, ebyen ok. Yeah. Dakò, pa gen pwoblèm non, mèsi wi zanmi m. Pa gen pwoblèm. Ok, ok. Mesye, ou gen bagay pou gade. Sa, èske mesaj, ah, m pa kwè, m pa fin kwè nan misye non menn. Menm si m pa konn pale espanyòl, men m pa kwè. Alò nonm nan gen nenpòt katran isit. Se manje papa, manje diri isit. Men, bon mwen menm pou tèt mwen m pa t konnen. Yon granmoun konsa, ou ba l yon pawòl ki mele l. En en, ban m ale kote Rolando. Rolando pi fò. ¿Quién es? Buenos días. Bonswa, bèl ti pitit. Pase. Ah, mèsi. Ah, ¿quién busca? Papa w pa la? Mi papá me dijo que le dijera que no está. Sa ti pitit la di la? Papa w, papa w pa la? Papa w. No está. Rolando! M pa konprann sa ti pitit la. Rolando! Oh, Don Wilson! Mezanmi! Rolando, monchè. Sa k ap fèt la? Kòman fanmi an ye? Fèmen pòt la non, pou fon ti chita non. Monchè, sa k pase menm? Monchè, nou la, Rolando. Ki bon van k mennen w bò isi a? Monchè, se yon move van k voye m lakay ou. Ou konprann? Ou konnen, ti pitit la, l ap pale an lang ansanm, l ap pale espanyòl, m pa fò nan espanyòl. Ok, ok, ou pa bezwen di m. Kounye a la menm, e se jefe m nan ki voye yon mesaj ban mwen. Men mesaj la an espanyòl li ye. Monchè, m sot kwaze yon nèg deyò a, ayisyen, m mande, m di misye ede m. Monchè, jan misye di m bagay la, m pa kwè nan misye. M di se ou menm m konnen w lan kontan lontan. Wi, wi. Ou bon nan espanyòl, m di a kite m tcheke w, wa ede m. Gras a Dye, m ka degaje m. Ah, monchè, sa Gras a Dye, gras a Dye. Ede m, monchè. Ebyen, gade pou wè non. Gade non. Moute, non, ou konnen m pa ka manyen telefòn nan, ou konnen pou rezon pou evite, sitou maladi a. M dakò, chèf mwen. En, pa gen pwoblèm non. Men mesaj la, misye voye ban mwen. E, ok. Oh! Sa k pase, ou te fè kèk bagay nan travay ou a? Non, monchè, yon nèg saj m ye nan travay la, m fè tout bagay, monchè. Non, men mesaj sa a pa bon pou ou. Sa k pase? Chèf la di ou mèt tou ret lakay ou. Kèt, gad yon pawòl mesye. Se grenn fason ou kapab ede nou avanse. Si ou gentan abone, envite de twa zanmi fè menm jan avèk ou. Nou se Men Sa Ki Atis.